mesye, gad kote m vin pran pàn mesye. E m pa kwè m ap jwenn gaz nan zòn sa la. Kounye a non. E m pa ka ret kite machin nan ret kanpe la. Mesye, machin nan sal, m sot nan vwayaj, machin nan tèlman sal, m pran pousyè nan lari a, men m pran pàn gaz. Èske m ka kite machin nan la e l sal anpil? Sa m pral fè la menm? Kote m al antrave tèt mwen non, vye zòn ankò wi. On peyi pa menm bon, menm si on moun wè m kanpe la, sa yo pral panse menm? On peyi pa menm bon, chaje kidnapin, chaje vòlè ladan l. Sa m pral fè? Kote m pral jwenn on ti gaz achte la? M pa ka kite machin nan kanpe la non. Wè talè m fèk met yon galon la, kiyès kap banm pwogram sa? Fèk met yon galon la. Kiyès ki retire galon an la mesye? Chak jou e la m toujou met galon yo pou m mete rès yo anndan. Men galon m annik kite l la m vin pran l m pa jwenn li. Kiyès k ap ban m vye pwogram sa la mesye? Se pa kèk ti vòlè k pase la, l pa menm konn sa k nan galon an menm. Shit man. Sa k touye m nan istwa kanpe yon kote ou pa jwenn yon grenn moun pase la menm ou ta mande kote ou pral jwenn gaz achte. M pa moun zòn nan, m pa konn anyen nan zòn nan. Sa m pral fè la? Ey ey mesye m pa lwen. Bonswa wi. Bonswa. Sa w pote la mesye? On gaz wi. Oh on pàn gaz m pran la wi. Sa e gazolin ki sou do m nan wi. Konbyen kòb galon an la menm? Gazolin ki sou do m nan. Wi. Gazolin ou bezwen? Wi gazolin m bezwen menm. 1500 dola w peye galon an. Ba alon ou pa fè m pale, si w pa pran m di m m ka tou ale menm. Si m pa t bezwen m t ap rele w. 1500 dola. Ebyen al vide l mwen non. N ale. Tou bon, m ap vide l la. Vin non. Ouvè pòt la non. Anndan machin nan? La w ap pase mesye. An, m panse nan anndan w t ap mete l. Ouvè pòt la. Tèlman kanpe la. Kanpe la lontan? Lontan sa wi. Kanpe m pa jwenn yon moun pase la menm pou m ta jwenn yon ti gaz m pa Kenbe sa mwen, kenbe sa mwen. Vide tout wi, pa kenbe ladann non. Atak. Bon m konn kiyès nou ye deja. E rès la m pa vann. Epi w wè m ap lage l la. Bagay ou a fini papa. M byen fèmen l pou ou. Mèsi, ou vide tout? Oh, ti men ou pa wè? Ok. Ban m kòb la, ban m kòb la, ban m kòb la. M ka ale. Machin nan M t ap tou ba w galon, ou pa bezwen galon an? Non, m pa bezwen galon, konn nan vwayaj m soti la. Machin nan tèlman sal m pa ka rive lakay mwen Non, li sal, li sal vre. Sa w ap siye l pou mwen, konbyen kòb w ap siye l pou mwen? Non, sa w ap siye l, sèl m ap sou konbyen sa m ap siye l pou ou. Pran la, pran la mwen ti. Nan pwoblèm nan. Bon, bon kòb la sa toujou menm. Fin siye machin nan, kòb la anndan machin nan ye, m pral dèyè kòb la pou ou. 1700 dola pou mwen tou wi. Pa gen pwoblèm mesye, ale siye machin nan pou epi banm bon sèvis wi. Oh, apa sa non menn, bon m ap siye yon machin m ap siye pou ou monchè. Degaje w non. Mwen m ap tou ba w gaz. Degaje w sot nan machin sa papa. Fò m dwe nan vwayaj mwen. Sou si lwen nan andeyò a menm. Bonswa mesye. Pa nèg sou moun sa mesye. Ou wè moun ap pran lwa konsa moun ap di epi tou. Zanmi, banm verifye yon bagay. M di w konsa jan de moun sa yo e pa moun ki. Zanmi banm gade m wè. Wi galon m nan te make la. Kote w jwenn ak galon sa zanmi? Twoke l twoke. Kòman twoke? Yon galon kleren m met deyò a, m annik antre m pa met yon kleren anndan an. Kot kleren ki te ladan nan? Sa w fè avè l zanmi? Sa w fè avè l? Kounya w kraze motè machin nan. Bagay sa fòkè menn. Se dwe m dwe w. W ap tounen pou m peye w. Enben e sa l ye. Ou te ka antre, nou te antre moun pran men. Lè moun dwe moun nan, w ap tann li pou l ba ou. Ay, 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 derespektan. Paske ou pa di moun nan, ou p ap remèt li. M konsyan, m achte kredi nan men w. M prete nan men w. M pa achte kredi nan men w, m prete nan men w. An nou di la, sa vle di se pou yon nwa pou m peye w. Paske m konnen m dwe w. Mwen pa ka se ou menm ki antre moun ki pran. Sa pa bon. E konsa ou frekan menm. Nou pa respekte moun non frè. Li pa t sipoze fè l konsa non epi l te tann ou, ou ba li l epi l t ap pran men lè l fre men konsa l di l fè l avè l. Nan lavi e pa tout moun pou frekante. Ou konprann ou konprann? Gen moun depi ou frekante yo, w ap toujou jwenn de jan de erè sa yo. Ou sa m di w lan frè? Ou ka pral tounen. Bay pi rayi la, m te ka rayi nèt lè moun fè m wi frè. Ak gen la la frè. Ak gen la, gen la. Anfòm wi. Ak gen. genyen n ap pale anpil nan plas la? Monchè, mwen konnen pase menm. Se yon moun m prete, m prete nan men l, pa vre? Si m prete nan men l. Ou te gen pwoblèm, ou prete nan men moun nan. Wi! Men èske w gen dwa menm pou w foure men w ankò? Pa tann mwen tann mwen pou m ba ou. Wi, men se pou dwe fò w pou peye tou. Ebyen sa m ap di w la. Men moun nan ap tann ou. L ap tann mwen menm monchè. Men yon lè m dwe pou m peye. Bon moun nan ap tann mwen, w pa ka nik foure men w pran men. Mwen pa moun nan fout derespekte moun nan fè moun nan fout derespekte. Sa fak moun sa. Ah monchè. Ou konnen m te gentan antò. M pa l pase m gen moun k al prete nan men l. Ah sa misye ap di la. Fò l tradui moun sa lajistis. Kote n ap tradui pa moun sa mwen menm. Ah monchè. Pa bagay derespektan monchè. E bon moun nan pa sipoze fè l konsa, li te sipoze tann li ba li men lè l foure men l konsa se derespektan. M p ap prete nan men l ankò. M p ap prete nan men l ankò. An men se sa pou fè pa prete nan men moun konsa ankò, moun ap derespekte w. Mwen menm avè m pou moun sa te jwenn. Ki moun sa menm? Li gratyalize m, li pran m pou gratyay menm. Li pran m pou gratyay. Monchè Digicel wi menm. Baba!